Bonjou, bonjou a tout Ayisyen k ap gade emisyon sa. Non pa m se Christian-Do, mwen se yon pastè. E n ap kontinye meditasyon nan levanjil Jan. Jodi a, nou nan chapit 4 e n ap kòmanse medite nan vèsè 13. Pawòl Bondye di konsa, Jezi reponn li, se te yon konvèsasyon Jezi te fè ak fanm samariten. Jezi reponn li, tout moun ki bwè dlo sa a gen pou l swaf dlo ankò. Men moun ki va bwè nan dlo m ap ba li a, li p ap janm swaf dlo ankò. Paske dlo m ap ba li a ap tounen yon sous dlo nan li k ap ba li lavi ki p ap janm fini an. Mezanmi, tèks biblik se ekstraòdinè. Jezi te pale, li evidan ke Jezi te pale nan yon langaj espirityèl. Lè Jezi te fè konvèsasyon ak fanm samariten, fanm samariten, li te mete tout fòs li pou li tire yon ti gout dlo nan yon pi. E toujou li t ap fè konsa. Toujou li t ap fè konsa. Men, menm si sa, espirityèlman, konsyans li sal. Paske li t ap gen yon pwoblèm sou lavi l amourèz, nou va pale nan meditasyon pwochèn. E li te rezoud tout bagay sa yo apre Jezi te revele tèt li. Apre Jezi te di ke li te Mesi, e Bondye te voye l pou sove l. Bondye te voye l pou sove fanm samariten li t ap dyaloge l. Men yon bagay enteresan se sa Jezi te di pou li, fanm, tout moun ki bwè dlo ou genyen nan men ou, paske li t ap gen yon krich, yon ja, ki te plen dlo, ki anvan li te mete tout fòs li pou li kenbe, pou li tire nan pi. Jezi te di tout moun ki bwè dlo sa a va swaf, va swaf ankò. Men moun ki bwè, li te di, oh, tout moun ki bwè dlo sa a gen pou l swaf dlo ankò. Men moun ki va bwè nan dlo m ap ba li a, li p ap janm swaf dlo ankò. Nan langaj espirityèl, sa vle di konsa, dlo ke nou vle bwè, e nan menm jan n ap bwè yon dlo, dlo fizikman menm, lè n ap bwè yon dlo, nan yon ti tan n ap genyen, n ap swaf ankò. Wi oubyen non? Nan menm jan nan sans espirityèl, dlo nan sans espirityèl, se sa. Lè tout sa w ap fè e w ap panse a, si w ap panse konsa, plizoumwens konsa, a pastè, apre mwen marye, mwen kwè mwen va genyen kontantman. Si w ap panse ke w va genyen kontantman senpleman poutèt maryaj ou vle fè, maryaj ou se tankou dlo sa. Yon maryaj pa kapab fè w gen kontantman pou kont li. Men m p ap di nou ki maryaj se erè. Non, mwen p ap di sou sa. M ap di w, oswa m ap di w non, pawòl Bondye ap anseye nou, ki pa gen okenn bagay sou lemonn ki ka ba ou kontantman vrèman. Tout sa w ap vle fè oswa ou vle konkeri, e w ap panse ki apre ou konkeri tèt kèk bagay sa yo, ou va genyen kontantman, tout bagay sa yo, sa vle di dlo. Dlo fizikman, dlo sou lemonn, nan yon langaj espirityèl. Menm ki se yon bagay ki pa peche. Se yon kalite dlo ki ou va konkeri jodi a, men demen ou vle konkeri ankò. Nan menm jan, w ap manje jodi a, fizikman, w ap manje jodi a, demen ou bezwen manje ankò. Wi oubyen non? Ou te dòmi, n ap dòmi jodi a, demen nou bezwen dòmi ankò. Sa se yon bagay ki toujou nou bezwen fè. Lè n ap manje, lè n ap benyen, nou va benyen, nou te benyen, wi, nou va benyen jodi a. Demen nou bezwen benyen ankò. Tout bagay sa yo reprezante dlo fizikman nan yon langaj espirityèl, men reprezante dlo. Se sa ke Jezi te vle di l. Ò, tout moun ki bwè dlo sa a gen pou l swaf dlo ankò. Pa egzanp, petèt w ap di, A, pastè, mwen vle genyen kò pou mwen gen kontantman. Wi, petèt ou ap tounen, ou imajine ke w ap vin tounen yon gran nèg. Menm se sa, ou toujou vle genyen kòb plis ak plis. I pa gen lafen dezi konsa, sof lè yon moun mouri. Men pandan ou vivan, si ou vle genyen kòb, sa se yon bagay ke ou vle genyen plis ak plis. Sa se yon kalite dlo ki toujou swaf ankò, toujou swaf ankò. E se petèt sa ke majorite moun ap mache mal, paske yo ap panse ke yo bezwen konkeri kèk bagay pou yo genyen kontantman. Men Jezi te di nan vèsè 4, vèsè 14, Men moun ki va bwè nan dlo m ap ba li a, li p ap janm swaf dlo ankò. Jezi te pale sou Sentespri. Apre ou resevwa batèm Sentespri, ou pa depann sou kòb, malgre ou va konkeri. Men ou pa depann sou yo. Anndan tèt, anndan kè ou, ou pa mache nan depandans sou okenn bagay sou lemonn. Gen anpil moun k ap mache nan depandans atansyon lòt moun. Si kèk manm fanmi l pa t ba li atansyon, li va tonbe nan depresyon paske li depann atansyon manm fanmi l. Sa vle di ke moun k ap mache nan depandans atansyon kèk lòt moun, oswa manm fanmi l, oswa vwazennaj ou, oswa yon moun ki zanmi l, sa vle di ke moun sa yo ap mache nan depandans dlo sou lemonn. Men depi moman, apati moman ou ap resevwa batèm nan Sentespri, vrèman, se pa nan bouch, se pa atravè relijyon, non. Lè ou resevwa batèm nan Sentespri, vrèman, lè ou tounen pitit Bondye, ou va mache, Bondye va ba ou, mwen ka di ou, yon liberasyon, li va libète nou. Paske ou ap resevwa lavi ki p ap janm fini an vrèman, si tèlman ki atansyon ou, ou va fikse atansyon ou sou tou sa ki etènèl. Malgre ou va pwofite tou sa ki sou lemonn, tou sa ki kòrèk nan je Bondye, ou va pwofite tout bagay sa yo, men ou pa janm va mete kè ou sou kèk bagay sa yo, malgre ou va pwofite yo nan yon fason kòrèk nan je Bondye. Èske ou konprann sa m ap di w la? Gen anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen, ki yo potko resevwa dlo, yo potko bwè dlo espirityèlman Jezi vle ba ou. Poukisa? Paske yo ap bwè dlo sou lemonn. Menm ki yo pa fè peche. Menm ki yo pa fè peche espesifikman. Men mezanmi, nou pa gen dwa. Se pa posib yon moun bwè dlo Jezi ap ba nou ki Sentespri, e an menm tan ou ap bwè dlo sou lemonn. Petèt w ap panse konsa, pastè, w ap di m ki mwen pa gen dwa genyen kòb, ki mwen pa gen dwa konkeri kèk bagay sou lemonn. Non, mwen p ap di nou sou sa. Bondye vle ou konkeri kèk bagay materyèl, wi. Bagay ki Bondye pa renmen, se ou, lè ou ap mete kè ou sou tout bagay sa yo, e ou ap panse ki se tèl bagay sa yo materyèlman ki va ba ou kontantman. Non, sèlman Sentespri ki ka ba ou kontantman vrèman. Sèlman li. Mezanmi, reflechi sou sa. Si tou sa ou genyen, prete atansyon sou sa, si kontantman ou genyen andan tèt ou, ou si rezon, si kontantman ou genyen se poutèt kèk bagay sou lemonn, sa vle di ki kèk bagay sou lemonn gen dwa tire, wete kontantman nan tèt ou. Men si kontantman ou genyen andan tèt ou, se yon bagay ki te soti nan Bondye, ki se te Bondye ki ba ou, sa vle di ki sèlman Bondye ka wete, e Bondye pa p ap wete kontantman nan tèt ou. Se petèt sa ki bagay pi konsekan, se ou gen kontantman ki Bondye va ba ou, e se sèlman atravè Sentespri. Èske ou konprann sa m ap di w la? Yon moun ki deja bwè dlo ke Jezi ap ba yo, yo, menm si yo pèdi tout bagay materyèlman, yo va kontinye ak kontantman. Poukisa? Paske kontantman yo genyen, se pa poutèt kèk bagay materyèl yo te konkeri, men se poutèt Bondye. Reflechi sou tout bagay sa yo, mezanmi. Fanm samariten te konnen, li te rekonèt. E nou va medite nan meditasyon pwochèn, ke apre li rekonèt tout bagay sa yo, li te vide tèt li nèt nan men Jezi, li te resevwa lavi ki p ap janm fini an, li te resevwa Sentespri, li te resevwa gremesi Bondye, li te anbrase gremesi Bondye, li pa t meprize gremesi Bondye, apre li konnen nan vrè sans tout sa ke Jezi te di l. Nan menm jan w ap konprann jodi a. Pa bliye sou sa. Gen dlo Jezi ap ba nou, gen dlo sou lemonn. Nou pa gen dwa bwè de dlo an menm tan. Konprann, men dlo sou lemonn ap fè ou depann sou li toujou. E se petèt sa ki w ap soufri. Men dlo ki Jezi ap ban nou, ki Sentespri, fè nou genyen liberasyon nèt. Paske ou p ap depann sou okenn bagay sou lemonn ankò. Ou va mache nan depandans Bondye. E bagay sa a fè ou genyen kontantman nèt. Pa bliye sou sa. Se pou Bondye beni nou tout. A la pwochèn.